Bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, kòm nou konnen l deja se zanmi pa nou, depi nou wè vizaj sa, se fanmi nou, Tayou la Luchadora ki antre lakay ou, sou chanèl li an ki se Tayana Tiberius la Luchadora. Jan nou ka wè Tayou parèt devan nou an tou fe tou flam, e nou ka wè nan tit lan tou, jodi a nou pral pale de konsènan relasyon ki egziste antre fi a gason, ki sa mwen panse de sèks avan maryaj, ki sa mwen panse de sèks aprè maryaj. Ok, nou pral pale de sa. M pap fè videyo sa twò long, jis gen nan nou ki te mande m li, epi yo di ke moun k ap swiv mwen yo lontan, depi sou lòt chanèl mwen an, yo di m ki mirak mwen pa vini ansanm avèk ti sijè sa yo ankò paske mwen te konn pale de sa, mwen te konn bay kèlke konsèy. Mwen pa yon experte dans la matière, men c'est sûr mwen daprè eksperyans vécu oubyen daprè sa m tande, mwen konnen mwen konnen mwen gen ase kapasite pou m pale de sijè sa. Nou pral pale de fi avèk gason. Ok? Kisa mwen panse de relasyon fi ansanm avèk gason? Mwen menm, daprè mwen menm, mwen wè se pi bèl bagay ki te ka egziste a la minit de gen respè, gen tolerans, gen volonte, gen responsabilite, gen konpreyansyon, gen fidelite, gen lanmou. Wè, mwen mete an dènyè pozisyon lanmou. Paske a la minit tout sa m sot site avan yo respekte, lanmou an tou otomatikman li aktive. Paske mwen menm mwen pa ka tande lè moun ap di konsa ke e fò moun nan renmen moun nan pou moun nan rete ansanm avèk moun nan, fò moun nan dis, fò moun nan dat. Se pa vre. Se pa vre. Ou pa ka di w renmen yon moun, w ap joure l. Ou pa ka di w renmen yon moun, ou pa valorize l. Ou pa ka di w renmen yon moun, ou pa respekte l. Ou pa ba l ankenn respè, oke, e pou w ap di l ou renmen l, non. Depi avan tou, ou respekte moun nan, ou valorize l, ou tolere l, ou konprann li, ou mete l sou yon pyedestal, ou aprann ansanm avèk, viv ansanm avèk kalite l yo, ansanm avèk defo l yo, otomatikman, lanmou an li aktive. Ok, kounye a nou pral pale de sèks avan maryaj. Daprè mwen menm, mwen konseye tout moun nan sans sa, fè abstinans. Si w te kòmanse fè l deja, si w te konn abitye fè l, mwen konseye w stope sou sa, pa kontinye jiskaske ou antre nan milye matrimonyal, jiskaske w ka konsome l nan nivo maryaj. Sèt, Tayou poko marye, men daprè sa mwen wè, daprè eksperyans pa m, daprè rechèch mwen fè, li preferab pou tann. Sèt, gen moun ki di, o wi, m p ap achte chat nan makout, fò m konnen dabò si moun nan se yon gason oubyen si moun nan se yon fi, fò m dis, fò m dat, si moun nan atire, si moun nan dezirab, tou sa. Non. Ou konn sa m ap di nou? Paske nan bagay sa, li gen danje. Mwen menm daprè rechèch pa m mwen fè, mwen wè ke sèks avan maryaj gen anpil danje ladan l. Paske sèks se pa sèlman plezi, gen echanj denèji, gen echanj dond, tout bagay sa yo, koneksyon. Imajine w al ansanm avèk, w al konekte ansanm avèk yon moun ki gen pil pwoblèm, ond li negatif, ki vrèman pa abòdab, li transmèt tou ba ou l otomatikman. Ok? Imajine w, fò nou ta poze nou kesyon sa tou, pil ògasm sa yo, yo pa rete la kòmsi konsantre yon sèl kote, y ale nan yon espas. Mwen konseye nou fè rechèch sou sa, mande moun epi n ap konprann tout sa m ap di yo. Si w konn abitye fè l, mwen konseye w pa fè l ankò sitou si w ap fè l ansanm avèk moun ou pa konnen. Ok? Paske echanj denèji sa yo, si w te gen yon enèji a 100%, li pral desann a 15%, paske chak tan ou fè l, se enèji pa w ou transmèt pa lòt patnè, daprè rechèch mwen fè. E sa fè gen de moun ki konprann sa, gen de moun ki fè rechèch sa tou, gen de moun ki véki de seri eksperyans tou, y ap di w sa klèman, y ap di w sa klèman, y ap di w yo menm yo pa pran plezi yo pou y ap fè sèks pasi pala, paske yo konnen ki danje ki gen ladan l. Paske pil ògasm moun sa ap fè pase a nan moman an, sa pa rete la, l ale yon kote, lè konsa, sa vin pèmèt ke moun sa swa l konekte a moun sa ajamè, swa li giyonnen moun sa ajamè. Medam, mesye, fò n fè trè atansyon. Anplis, mwen pral fini ansanm avèk kesyon sèks aprè le maryaj. Se byen paske li daprè e sa Bondye te mete e lalwa etabli pa Dye, se yon bagay ki nòmal. Lè sa, ou genyen, jan moun yo konn di, ou gen papye legal pou fè l, lè konsa tou, ou pataje ansanm avèk yon moun ke ou siyen, ni devan Dye, ni devan lèzòm, lè sa w ap viv pi byen, lè sa w ap viv pi kalm, ou konnen, whatever sa w ta genyen, ou ta santi w pa alèz, enèji w ta desann, w ap gentan konnen kòmsi ou pa nan pwoblèm sa paske w ap sèvi ansanm avèk mari w, w ap sèvi ansanm avèk yon sèl moun, ou pa nan pasi pala. Ok, li pi bon ke ou konekte ansanm avèk yon moun ke w legalize l devan Dye e devan lèzòm. Lè sa, menm si w ta pran yon enfeksyon, menm si w ta pran yon maladi, ou gentan konnen ki kote w gad, menm si w ta ansent ou menm medam yo, ou gentan konnen pou kiyès kò w poze paske ou ansanm avèk yon moun ou renmen, ou ansanm avèk yon moun ke lasosyete, pa menm lasosyete, Bondye rekonèt, lasosyete rekonèt, tout moun rekonèt. Se te ti pale sa mwen te pote pou ou, sa fè kèk tan mwen pa pote l pou ou, mwen plis pote videyo tutorial, videyo sou makeup, makiyaj, etc. Jodi a mwen te chwazi vin pale de sa. Mwen espere ou dakò a sa m di an. Sinon, avan ou kòmante yon bagay ki pa sa, mwen envite w al fè kèlke rechèch, tape sou Google, enèji pataje e dans le sexe, epi w ap wè tout sa ap di sou li, w ap wè ni sou bò krisyanis, ni sou bò satanik, ni sou bò demonyak, w ap wè tout sa y ap elabore sou li, epi w ap ka konprann sa m ap di a. M ba nou randevou yon lòt lè pou yon lòt ti pale, se te zanmi pa nou Tayola Luchadora sou chanèl li an ki se Tayana Tiberus. Bye bye, à la prochaine.